Ki pi gwo lekòl ou frekante deja? Kolèj. Kolèj? Ok. Ou ka eple Kagol TV? Wi. Ann ale non, eple pou mwen. Kagoul. TV. Ok, Kagoul TV Show. K-A. J-O-G, K-A, K. Goul, J-O-G, TV, T, T-I, V, E, Show, C-H. O-U-T-T-E. Kagoul TV Show. Wi. Ok. Kisa ou plis pa t renmen nan ex ou? Lè l fache. Poukisa? Paske. Ou mèt ale, poukisa? Li pa manke anpil pou l sanble avèk yon chyen. Li pa manke anpil pou l sanble avèk yon chyen. Rete. Ok. E kounye a, kisa ou te plis renmen nan ex ou? Lè l sou. I don't want peace. I want problems always. Poukisa e lè l sou ou te plis renmen? Paske m jwenn okazyon pou m fè bwa pou vakabon an. Sa vle di ou pran plezi nan fè bwa pou vakabon an. Ban m youn nan rezon ki ka fè w fè bwa pou vakabon an lè l te sou. Paske lè l pa sou, so moun nan ap bat ou, ou pa gen menm fòs ansanm avè l. So e lè l sou, m jwenn okazyon pou m frape tou. Quelle humiliation! Nous sommes humiliés! Ok, jiska prezan w ap byen pase. Ok. Quelle humiliation! Si yo ta di w koupe yon bagay nan ex ou, kisa w t ap koupe? Sa se si, de boul grenn li. Poukisa e de boul grenn ou chwazi koupe? Paske se yon wont pou jenès maskilen an. Jesus. Kòman se yon wont pou jenès maskilen an? Podyab, pou malere a pa t gen anyen. Lè w di li pa t gen anyen, a kisa w refere w? Li pa t gen, se pa ti bagay. Li pa t gen, se pa ti bagay. Si ou t ap voye yon mesaj bay ex ou kounye a, kisa w t ap di l? M t ap di l konsa. Ou te mèt pale. Si l te konn met nan tèt li, li te konn ban m zoklo, li te konn twonpe m, li mèt retire sa nan panse l cheri. Paske se fwonte li te konn ap fwonte. Rete kijan. Ok. Chak kilè ou ale Ayiti? Cheri, chak lè imigrasyon pran m. Se chak lè imigrasyon pran w menm ou ale Ayiti. Egzakteman. Si ex ou te yon kay, se ki kay li t ap ye? Monchè, Kagoul TV, pa gen deba sou sa cheri, yon kay pay li t ap ye. Men nan la tchòtchòl bòbòt kaka k pran kout sou lanmè.